Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magic. Jodi a nou pral pale de vòlè. Gen anpil vòlè an Ayiti epi nou konnen ke vòlè yo ap grandi, y ap kwatr, y ap ogmante. So èske n vle gen yon peyi kote ke moun pa ka vin ladan l, se yon peyi vòlè, se yon peyi kidnaping, se yon peyi kidnapè, oswa nou bezwen ranje peyi a pou etranje kapab vini? Ou konprann? Si w vle etranje vini, fòk ou fè yon bagay avèk kidnapè yo, avèk vòlè yo. Kidnaping nan rive tèlman lwen kote ke gen nèg ki pran pòz yo renmen ak yon fi, men fòk mennaj fi a, fòk fi a gen fanmi Etazini, fòk fanmi fi a aletranje, Kanada, Lafrans. Si yon ti dam pa gen fanmi l aletranje, yo p ap renmen avèk li paske pa gen lamou ankò. Ou konnen lontan se te yon kesyon de peze anba galri, w al anba galri, w al peze. Ou gen de fwa w pase sou katye a, w ap gade èske dam nan la. Lè zye l tonbe nan zye w, se yon tresayi, tout bagay sa yo ale, tout feeling sa yo ale. Pa gen bagay sa yo ankò kounye a, se vòlè ki pran Ayiti. Se nèg k ap renmen a fi ki gen fanmi aletranje. Lè fini, pou yo kidnape fi a, mennaj la kidnape fi a, epi pou fanmi l voye kòb la vini. E lè se mennaj la ki kidnape li, ou konnen l ap tiye l kanmenm, paske li p ap lage l, li konnen se yon mennaj ki kidnape l, l ap tiye l kanmenm. So, èske gouvènman an vle kite bagay sa yo grandi nan peyi a? Èske yo vle eradike vòlè avèk kriminèl? M wè gon vòlè ki kase nan yon semèn wi, misye kase 4 bank nan yon semèn, misye kase plizyè biznis moun yo, boutik, gon jandam k arete misye, l mete l nan prizon, misye sòti nan prizon an dan limedya. Sètadi ke bagay vòlè sa l genlè genyen. Menm jij la la nan vòlè a tou. Paske si yo voye yon nèg ba ou ki kase 4 bank, nèg la kase menm 8 boutik nan yon semèn ou lage l. Misye peye w, ou se yon jij la, ou se yon vòlè. Ou konprann? Se bagay sa yo m ap pale a. Nèg sa yo fòk ou derespekte nèg sa yo. Se visye yo ye, se yon ekip nèg ki chèf epi yo gen moun k ap pot kòb ba yo au cours de la nuit, dans la soirée, à 1 è di maten, 2 è di maten, y ap frape pòt yo. Men si yo voye yon vòlè ba ou, nèg la kase 4 bank, li rale zam sou plizyè moun, ou lage l, ou mete l nan prizon. Ou menm ou se yon vòlè tou. Ou konprann? Ou se youn nan nèg k ap resevwa kòb nan men vòlè a. So, peyi a p ap ka avanse konsa. Peyi a p ap ka devlope nan kondisyon parèy. Mwen menm, ki kondisyon m ta bay pou kidnapè yo? Elimine yo. Ou konnen elimine, elimine, eradike yo. Yon nèg ki pran mennaj li, li di mennaj la ann sòti, lè l rive yon kote, li tiye mennaj la, oke. Non sèlman l fin tiye mennaj la, lè fini, li pran kòb nan men fanmi an, nèg sa pa gen dwa viv ankò. Li pa gen dwa sot nan lari. Li pa gen dwa pran lari ankò. Pou etènèlman, l sipoze eradike, fini, yo fini avèk li nèt. M pa konn si se pèn de mò n ap ba li, si se tire n ap tire li, men nèg sa yo pa sipoze nan lari ankò. Pa gen rezon pou yon moun konsa. Tout klib la nèt sipoze nan lari ankò. Sa yo se eleman danjere, si w mete yo deyò y ap fè menm bagay la. Ou tou touye yo, se pa krim li ye, paske se yon ekip nèg k ap mache deranje moun, ou retire yo dan la sosyete. M ap toujou tounen ak Duvalier, si e te sou Duvalier, tout nèg sa yo, ke yo tiye tout. Ou konprann? Yo t ap touye yo. M grandi sou Duvalier, m grandi sou Duvalier. Pòt lakay mwen pa te gen kle. Nou pa janm gen sa pou n fè kle a. Pa gen vòlè, pa gen anyen. Ou dòmi, se sèl bagay ki te ka antre nan kay la, se bèt. Kèk bèt ki pa gen kote pou l ale, li wè yon pòt ouvè, l antre, men se pa vòlè. Paske pa gen yon moun k ap pran chans pou l ta vòlè antre kay yon moun sou Duvalier. Poukisa? Yo konnen si w ta tiye yon moun, yo bare w, ou mouri tou. An men se konsa pou n fè li. Yon nèg pa ta ka pran men, pou yon nèg al pran pitit moun yo lakay yo, ou di l w ap sòt avèk li, ou al yon kote ou touye l, alò nèg sa pou ta kite l viv, non monchè, se ou menm ou se vòlè tou menm jan avèk li, ou se kriminèl tou menm jan avèk li. Bay vòlè sa ka fini. Chak sa w jwenn, ou bay nouvèl, li ale. Il n'est plus. Chak sa w jwenn, il n'est plus. Il n'est plus, il n'est plus, epi vòlè fini. Bon m ba ou yon mwa pou vòlè fini an Ayiti. Depi w kwaze yon nèg nan kidnapin nan, il n'est plus. Bay figi l nan radyo, Jean Sénat n'est plus. Ok? Yvon Jean Charles n'est plus. Ou bay figi l, men nan televizyon, il n'est plus. Ok? Il ne circulera plus dans les rues. Li p ap mache nan lari ankò. Il n'est plus. Il n'est plus. Sou Duvalier ou t al vòlè, ou t al kidnape moun, monchè, ou wè, bon, yo t ap pran w, yo ta pral mete w devan pòt lakay ou. Se konsa bagay yo fèt. Se kounye a la, se pa sa k demokrasi a non. Demokrasi a, se pa nèg la ap vòlè pou lage nèg la, e pa sa k demokrasi. Demokrasi se respè, ok, respè dè dwa imen. M pa ta ka gen boutik mwen pou w antre lakay li epi se kidnaping li ye pou m lage w. Demokrasi a, m gen dwa pou m fè boutik mwen, men ou pa gen dwa pou w antre vòlè ladan li. Gen anpil nèg ki panse demokrasi a, w al vòlè yo lage w, non. Vòlè pa nan demokrasi. Ou vòlè, yo eradike w, yo retire w dan la sosyete paske se ou menm k ap enpoze moun yo viv. W ap enpoze bank yo mache byen, w ap enpoze boutik yo mache byen, paske boutik la, si w vòlè yon boutik de, twa fwa, sa boutik la fè? Li fèmen. Si w al kase yon bank de, twa fwa, sa bank la ap fè? Bank la ap fèmen. Sa vle di eleman sa yo, non sèlman yo danjere, yo enpoze peyi a devlope ekonomikman. Si tout biznis yo fèmen pou vòlè ak kidnaping, peyi a kraze kraze. M di nou sa wi. Eradike lè volè, tiye tout. Ok? Se pa krim li ye. Se moun ki la k ap kraze peyi a, ou fini avèk yo. Bay figi yo nan televizyon, ok? Youn aprè lòt. Kou wè bakaloreya, tèl moun ale, tèl moun ale, tèl moun ale, al sou katye yo te a, fè yo salye fanmi yo, pou yo di ke yo ale paske yo se moun ki enpoze peyi a avanse. Ou tande? Lè volè, tiye tout vòlè. Èske se krim? Non, se pa krim. Se yo menm k ap enpoze peyi a avanse. Kòm mwen, lè m ap leve, pòt kay mwen, m pa t gen kle. M pa t gen kle. Se annik pouse w pouse l ou antre. M fè 26 an Ayiti, m poko janm gen yon vòlè ki antre lakay mwen. Pòt ouvè. Kòm mwen di w, sa k te ka antre, se bèt. Kèk bèt ki bezwen manje ki te kab antre, men pa gen yon kote, ou konprann sa m di w la la, pou yon moun vin pay pou vin vòlè. E m te konnen pe nèg ki t ap vòlè nèg sa yo, makout tèlman bat nèg sa yo. Bon, m ap di w kijan l te ye lè yon nèg vòlè. Lè yon nèg vòlè, sa w vòlè a, yo mare l sou do w. M te rete Kafou, m te rete, y ap pase nan tout riyèl. Ou gen yon gwoup moun dèyè w ki ap swiv ou. Yo poze w kesyon, èske se ou ki vòlè a? Ou di wi se mwen. Yo di pale non, fèmen dyòl ou fout souflèt blaw! Yo di pou w repete se mwen ki vòlè a. Pou w repete tout sa w te fè. Ou pa ka pa repete l anba baton. Kote w pral vòlè a? Pa gen vòlè nan peyi a. Se nou menm nan epòk sa a, nou konfonn demokrasi avèk vòlè. Pa gen demokrasi men nan vòlè. Se kraze sa, ou etire sa dan la sosyete. Oke? Tout nèg ki t al vòlè yo, nèg, ki nèg sa yo, nèg Akra, depi se nèg k al vòlè, m pa bezwen konnen. Depi se vòb, Akra, nèg sa yo kraze bounda yo, Zeni, tout se vòlè, ou tiye yo. Oke? M pa nan fè de gran nèg a nèg nan okenn bagay mi la. Se vòlè, yo tiye w, yo kraze bounda w, yo ale avèk ou. Fout kite peyi a an repo pou l mache. Se vòlè w ye, m pa respekte vòlè menm. Ou se visye, ou se vòlè, y ap fout tiye w, yo eradike w. Bon dayè, peyi Dayiti se yon kote moun sipoze dòmi ak pòt yo ouvè sou gouvènman Duvalier. Ou se visye, w al vòlè afè moun, se pou yo eradike w, yo tiye w, yo ale, epi pou yo met figi w men nan televizyon menm. Nèg sa a pa la ankò paske se vòlè l te ye, se kidnapè, men konbyen kay ke li kraze, nou pa kapab avè l, nou fout sa anba tè. Anvan lè l paske se li menm k ap anmède nou. Epi tout vòlè fini. Si w nèg kase 4 bank, nèg la kase 4 bank, li kase menm 8 boutik nan yon semèn, ou mete l deyò. Ou menm avè l nou se menm vòlè. Ni jij la se yon visye, misye se vòlè tou. M ta arete tou lè 2 pou jij la di nan ki kondisyon pou l lage yon nèg konsa. Se nou menm ki aksepte vòlè a wi. Nou konnen trè byen kijan pou n ta jere vòlè. Pa kite yo pran lari ankò. Pou nèg pran pitit moun yo. Ou vin chache pitit moun yo lakay li, w al touye l nan raje. Non monchè. W ale, w ale. Se konsa pou n fè li. Ok. M ba ou yon mwa pou w pa gen yon grenn vòlè Ayiti ankò, ok. Se la m kanpe, se Robert Magic. N a pale ankò.